ap fè sou telefòn ou la? Bon, m ap gade live. Hey, Kati! Te kwè avan lè m te jwenn avè w lòt bannann t ap pale a? Pandan m prale, m jwenn yon mesye bò wout la li di m konsa ou Doubi isi. Kòman sa? Franchman mwen m pa kwè, m pa kwè Doubi ka fè m yon bagay konsa mwen. Oh! Doubi isi, piga yon bòz non. M pa konn, ou konnen moun isi yo menm yo pa fè erè, yo pa jwe sou tripotay yo menm, men m pa kwè yon bagay konsa pou Doubi ta vin isi. Non monchè, li t ap di w sa kanmenm. M pa kwè yon bagay konsa tou non, m pa kwè l non. M tèlman sezi. Ebyen Kati, sa w panse m ka fè nan ka sa? Kisa w ka fè, kòman? Bon, w pa konn si se vre ak si se pa vre, kisa w ka fè menm? Men m pa konn, ou konnen jan moun isi ye, oubyen petèt ou gen dwa wè l. Kapab sa. Enben, kisa w ap fè nan ka sa menm? Enben, n ap met kò nou nan lari, m pral gade ka matant li an pou mwen, paske li gen dwa vini wi. Ebyen, sa w konnen m pral fè la? M pral pran pòz m ap pase ka matant lan, m pran pòz e salye m pral salye li pou m ka konn si l la. Paske depi l la matant lan ap di sa. Enben, oke, sa pou fè wi. Ebyen, sa n ap fè, n ap tou ale la? N ap tou ale, ann ale. M pa ka konprann kòman Magdala sòti sòti sa. M pa konn kòman Magdala pati la. Magdala annik parèt a yon malèt nan men ni. Matant Meloud male, male, male. M pa konn ki, si yon chandèl yo limen dèyè Magdala, ki fè Magdala pati nan eta l pati a, m pa ka konprann anyen kòman Magdala pati sa. Se li menm avèk Claude k ap viv menm kote. Se yo k pou di m sa k ap pase. Se matant li m ye. Fò m al konnen sa Magdala genyen. Sa pou m fè la, m ap oblije al gad sa Magdala genyen. Fò m al wè avèk Claude. Shit, depi maten m leve la, m poze m la mesye. Pa anyen m fè la non mesye. Mesye, gade yon vye kouzen m genyen t rele Flako mesye. Se yon nèg, e nan lari l rete, jamè pase lakay la. Misye mache rete nan bwa pou mwen bat granmoun nan bwa. E sa l fè. E se yon nèg lawogan. Kèt mesye. Apre kèk tan k ap pase, fò m pase pou m wè kote m wè Flako. Pase misye se yon nèg m renmen anpil. Pa ta vle ankenn malè rive misye. Pase kouzen m misye. Pandan m ap pale de Flako a, m chanje zam nan wi. Waw! Shit! Wè ou menm, gade, nenpòt malfèktè ta fè w mal, avè w m pral vanje. Shit man! Gadon peyi! Mwen menm pou jan mwen menm may map byen pase nan peyi sa. Pou yon nèg dim malfektè enpechel viv nan peyi sa. Misye pa ta anvi di menm non frèm. Yeah. Oh kèk rele blomay la. Yo may! Oh yo! Gade misye! Ah, ou konnen. Sa w ap regle la menm? Sa ak manman w la menm? Kap travay misye? Bon mete l anndan, vin pale bagay serye. Ki bagay serye? Ou menm, chak mwa w gon bagay serye ou pral pale avè m. Di m non menm, kòmanse ban mwen non frè. Chita la menm, chita la. Yo, kòman w wè lari ap boule la? Ah, monchè baz pou mwen byen m ap byen pase nan peyi. Mwen menm la depi maten m chita la m poze m la. Konnen. Pandan m chita la a ide m frape sou Flako menn. Ou konnen fò m chache wè misye menn. Ah ou menm toutan w Flako, Flako menn. Gad jan m ap byen pase nan yon peyi non menn. M tèlman renmen misye menn. Kòmsi depi lè m te wè w la ou pa janm wè misye toujou? M poko janm wè misye. Fò m chache wè li pase Flako e bon kouzen m nan frè. Se nèg m renmen papa. E s on nèg m konnen menm ke l awogan vre. Men m pa ka kite misye nan lari a konsa. E wè sa m ap etwaye a? E pou nenpòt lè yon malfèktè ta fè Flako mal pou m vanje pou li. Ou tounen sou bagay malfèktè sa avè m ankò menn. Ou wè pou mwen w ap kite l. Ou wè ou te di m ou p ap ka zanmi m, ou wè mwen still toujou rete zanmi avè w. Men mwen, m pa renmen lè w ap pale bagay. Gad jan m ap byen pase nan yon peyi menn, chak mwa w ap pale de malfèktè menn. Men fò w konnen, ou ka w ap byen pase epi w pi m. la bon dòlò, tonbe atè. Ah, m pa janm met sa nan panse m. Non, mwen. Sa k anlè a pi fò. Wi. Sa Yo ka poko fè w. Yo ka poko Ah, yo pa ka fè m. fè w, frè. Men lè a fò la. Bagay grav wi, frè. Yo, May, frè. Wè zam sa, frè. Sa se zam pa m. Wi, Blo May. Pa di m menm zam sa k nan men w la. Gen anpil moun ki ka panse w nan gang Matisan yo. Yo, ou wè zam sa yo nan men m nan, epi bay radòt, bay gang, bay ti visye m pral fè al friz moun nan lari a. Zam sa w wè a, frè m, se pou m pwoteje tèt mwen an premye pozisyon, epi an dezyèm, e fanmi m. Men baz, pa bliye, mwen menm mwen ka pa di w nan gang. Wè. Men, ou konnen gon lòt deyò a k ap di l kanmenm. Wi, sa li vre. Men, antouka, m pa di w sa pou anyen. Wi, m konprann. Pase zam nan, se li k pou defann ou nan peyi sa. Jan peyi sa ye a, ou pa ka pa genyen. Ah, monchè, may bon, bon, fò m te gen youn pou ou. Ah? Ou toujou ap pale bagay cho tou menm. Paske, non, ou konnen lè malfektè a lage nan mouda w, fò gen bagay pou defann li. M pap janm, wè se pou malfektè, ou pa menm bezwen di m sa. Wi, wi. Konnen depi avan yè a m ap pale de bagay Flako a, m di w de m bat sou li men. Èske w ka sòti avè m ann rive pi devan petèt pou m te ka wè si m te ka wè l, pou m te ka wè kòman m ta di pou l pase lakay lè l bezwen yon bagay, ou konprann men. Ou konn sa pa chè mwen monchè. Ah men n ap fè sa. Ou konn sa pa chè mwen, men pa bliye frè m, m pral chache l avè w, men afè malfektè, afè malfektè w ap pale m nan baz, m pa renmen lè w ap pale m sa. Non, m pa ka kite sa. E la m toujou poze m wi. Ya. Bon. La kounya la, m kwè Magdala kounya la, li pa nan tè isi menm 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 menm. Pase kounya, se mwen k ap dirije. Pase kounya m kwè l echwe byen lwen. Pase kounya tout tè yo rete pou mwen. Bon, ane sa kounya la, pitimi mwen, mayi mwen, m ap plante tout bagay nèt, bon, pwa pou sou gous mwen. Kounya tout tè yo ret pou mwen, se mwen k ap kòmande kounya. Mwen Claude, se mwen k ap kòmande. Kounya m balan ras, m balan salopri ak pèsòn. Magdala frekan twòp. Reverend Claude, kòman w ye? Kòman w ye, matant? Kòman w ye, menm gason? Nou la, antre de matant. Kèk jou m pa wè w, wi. Monchè, n ap fè jefò, matant. Mezanmi, Claude. Monchè, matant. Depi papa nou mouri, m pa janm wè nou lage m nèt. Kèlke jou. Mezanmi. Monchè, chita. Chita pou n fè yon ti pale. Kòman w ye menm? A pa mwen, pitit gason mwen. Monchè, matant, nou gen kèlke jou nou pa rankontre. Bon, mwen te byen bezwen w la, wi, Claude. Kòman w ye menm? Anben, nou la n ap pale. Ou konn sa k fè m pase la, Claude? Wi, matant. Mwen, pandan m ap fè manje, m ap lave chodyè konsa, m gade m wè Magdala parèt. Matant Meloud m ale, m ale, m ale, m ale, m ale, m ale, men gwosè malèt li nan men l, l ap kouri. Mande kote l pwale, wi, Ayisyen pa vle wè li, li jete li, pitit la nan men mwen. Sa l genyen konsa? Mwen pa konnen, sa fè m vin la, m vin rakonte w, m vin kote w la, m vin konnen kisa l ye, paske se menm kote avè l w ap viv. Ebyen, ben matant, pase Magdala, li pa di m anyen, m pa konn anyen. Si w wè sa renmen matant, l al Joe Biden. Mezanmi, m pa konn kèk bouji yo limen nan dèyè pitit la non, m pa konprann anyen non, pitit la cho, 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 li pa ka rete, li pa ka tann pou m pale avèk li, menm kòb m pa gentan ba li. Ebyen, ki pwoblèm li gen la menm? Sa k pase l konsa? M pa ka konnen, konpè Claude. Ebyen, matant, li te jwenn kèk nèg gen fil pou li, pou l al Biden. Pa vre, li Biden? Men li pa rele nou, nou pa konn nan ki peyi l tonbe. M pa konn afè li pase, l pa janm di m anyen, anyen, anyen ditou, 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 matant. Men gade yon aksyon. Menm pitit la pa konn kot pitit la ye, non. Bon, menm pitit la, lòtrejou, l te pase kote mwen, li te esplike m travay. Travay, e. Wi, ti fi m nan Tika. Wi, Tika. E li esplike mwen ki travay Tika ap fè, Tika ap mache, l ap renmen a jèn gason, m ap depanse lajan mwen. M pa ka fin granmoun, m ap depanse lajan m. Tika ap fè dezòd, wi. Tika ap fè dezòd, li pa bon pou mwen. Men fò w pale, pa kale l non, pale avè li, fè l konprann. M te mete l ajenou, m pa kale l. Pa kale l, fè l konprann. Se bagay m te pale avèk li pou l ka tande m, paske m granmoun jounen jodi a. Wi, Claude, pitit. Men sa n ap fè. Ou fin pale avè m tout sijè bagay sa yo nèt. Wi, matant. Men fò nou konn sa Magdala genyen, wi. Non, matant. M pa ka konn sa li genyen, moun nan granmoun. Se leve l pati. Li cho, li cho, li cho, ou pa ka konn se pa kèk gason ki voye l Biden. Non, Claude, ban m di w, Claude, e sè w li ye, ou k ap viv nan kontan menm kote ansanm avèk li. Kounye a li, m konnen w konn sèvi, ou konn limen yon balèn wi. Sa w fò n limen yon balèn pou konn sa Magdala genyen? Non, matant. M te respekte w. Non, Claude, pa fè sa, Claude. Claude, ban m di w gason mwen. Ou konnen gen, nou son gen enfektè nan fanmi w, ou konn sa? Non, gen, se pou sa m konnen gen. Claude, e kote w mwen, pou sa m vin kote w a, m deplase. Se kay mwen m vin kote ou, ann fè sa Claude. Non, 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 matant, jounen jodi a m p ap ka fè sa pou li paske pou ki rezon? Paske li fè m mal, maledve l fè avèk nou, paske menm ou menm li pa respekte, li leve l pati, li pa di w mwen menm, menm ki gran frè li, li vire l pa di m anyen, m pa ka fè anyen pou li. E pou sa n ap chache konn sa l genyen an. Enben, matant, monchè, m p ap derespekte w, w a chèche kò lòt kote ki ka regle sa. Enben, si w pa ka regle l, ou pral avè m yon kote pou n al gad sa. Mwen menm, matant, m di w m pa prale. Wi, fò w al avèk mwen, fò w al avèk mwen. Paske m pa nan bagay konsa. Claude, ou wè pase mwen, mwen m pa wè pi byen. Fò w al avè m konn sa l genyen, Claude. Matant, m lave men mwen siye li, m pa. Men sa vle di, Claude? Enben, si yo di konsa gen malfektè nan fanmi an, gen malfektè nan fanmi an, kòman l fè pati nan eta sa l pati la? Matant, si gen malfektè nan fanmi an, se pa mwen, Claude. M pa di se ou menm, Claude, men e pa se ou e matant ou m ye. Fò w pa dezobeyi m, Claude. Men matant, li pa pran m pou moun, li pa konnen mwen. Ah, Claude, fò se w ap di sa, genlè gon bagay ki limen nan fanmi an. M pa dakò sa non. M pa konnen, mwen menm m pa konnen anyen paske se granmoun yo rele. Enben, Claude, kòm ou pa deside pou w al avèk mwen kote menm pou limen yon balèn lakay ou la, pou mwen menm lakay ou, mwen wè w pa deside, enben m ale. Paske m pa konn kòman sa fè fèt wi, fò m konnen m ale bay yon lòt kote m konn kòman sa fè fèt. Enben oke matant, paske mwen menm mwen pa nan bagay sa. Pa gen pwoblèm, fò m konn kòman Magdala pati pati sa. Degaje w. Moun nan vin lakay ou. Si w pa gen radòt sesi sela l ap vin pale avè w. M fout di nou m granmoun. Ki radòt w ap vin di m Magdala leve l pati. Sa se wòl pou Magdala degaje nou. E fout mwen rele Claude la. M ap montre w ki bon w sou wè si konsa w moute sou mwen m ap desann ou. M granmoun. Monchè, bon nèg sa m ta renmen konnen, li tounen nèg mawon menm. Dat m ap mache la mesye, m poko janm ka wè misye menm. Sa son pwoblèm wi. Oh, konsa. M swe m chèch, m swe m chèch. Non, misye bay pwoblèm menm. Ah, se, vwala, nan rak la li ye la wi menn. Bon, kounye a si tout fwa w jwenn misye, sa w ap di l? Oh, m ap pran mal avè l, jan m wè a, sa m ta fè. Sa son pwoblèm wi menn. Konbyen tan misye gen nan bra nou? Nou pa ka konn bagay sa. Monchè, m pa ka di w anyen frè. Bagay sa yo. Se yon sèl fwa m chonje m te wè misye avèk je mwen pa menm lakay la, yon maten si m te jwenn li. M pral mete w mi la pou m manje w lòt semèn nan. Agiman sa yo twò bon. Gad yon pye la pa m al gade si m jwenn ladan l. Ki mi? Tan m ap sere sa mwen sa menm a a retire anpe gaz nan vant mwen. M al gade si m jwenn ladan l. Oh, li gen ti lawòz ladan l, m pa konn si yo mi. Pye sa pa wo non, m pa benyen moute non, ou konnen m wo mwen menm. M pa benyen moute pou m rive. Kè, mesye, lè m gen ap resi touye lè pa jwenn. Mezanmi, oh, mwen jwenn la. Oh, kòmanman! Kyè m genlè pa gen chans jodi a, mesye. Tout kachiman m peze m pa ka jwenn youn ki bon. Sa mwen m pap kite l pèdi non. La sere tou. Bèl ti lòlò sa. Si m kite li e wazo k bal manje l oubyen rat. Men wazo gen nan kòmanse ladann deja wè. Se wa la derespekte mesye. Ah m pral sere. Eh Gade jan bèt la kòm manje li. Si l te kòmanse mi, m ta kòmanse bat li a wòch la. M ta mete l nan solèy. M ta fè fen a bout mwen mwen menm. Men wazo a gen nan pike li. Antouka, w ap bay sèvis. M a retire moso a pou nou. M gentan gen 2 la. M pral ba nou sèvis. M ale, m ale. M pral manje nou la. A gen bon sos. Ou, a ka fè konfiti. Ban m fon lage moun nan atè a la. Gade yon frechè ki gen la mesye. Ooh! Kachiman sa yo pa menm pou yo rete. Kèt! Rès wazo a yo genlè bon tou banm bon sant. Ooh! Sa m pral mete o mi. Mi m pral mete o mi. M ta fon ti kouye m pa vle sal sal rad ki sou mwen an. Paske lè l sal la e pwoblèm l ap ye pou mwen. M pral pita pito. Kèt! Se pati, papa. Gen anpil pwoblèm la, frè m. Oh! Oh! Plafon! Oh! Eh, kouzen, sa ki la, kouzen? Oh! Non, nèg m ap chache. Eh! Men ni. Koko, e misye k Flako a? Men ni, frè m. Yo min. E pa sa m bezwen, Flako. Flako, bon, kote w ye, Flako? Ah, m la, m nan kou yo. Flako, ou chonje depi kilè m wè w, depi lè m te wè w ka matant lan lòt bò a? M konnen bagay la men mwen, m branche tout kote mwen menm. Bon, sa k ap pase w menm? Ki fè w mawon nan bra konsa menm? Ah, anyen non menn, e grangou ap pike m la menm. Misye se yon nèg, ou wè Flako, ou konnen kouzen m ou ye, m renmen w anpil. Ou wè sa, e pou nenpòt lè yon malfèktè ta fè w mal. Ou pa bezwen pè monchè, sa e pou ou li. Pou m fizye l, ou wè, ou se yon nèg m renmen anpil frè. Ou wè, gade, si m ta parèt ka gangan, frè. Yo ta di pou sanm koule, gade, pou ou m ap fè l. Men misye ap tranble. Yo, ou pa bezwen tranble. Flako, mwen menm m p ap ka kite w nan bra non. Tankou, ey, poko. M pral lakay mwen avè w. Men, misye se yon nèg, toutan lè ou wè lè m konn ap pale w, m ap di w pa derespekte granmoun nan, kounya w mal pou konn sa k fè w ap mawon nan bra konsa. Ou te konn wè misye? M di w m konn wè misye tou ap fè. Ou pa konn se misye te rele Flako? M pa konnen monchè. Ay misye toujou pran granmoun yo menn depi wè yo tire wòch sou yo, anmègde yo. Anben Flako, m p ap ka rete nou prale. E m toujou kanpe misye sou wout pou m ap di l konsa. M gen konbyen jou m ap chache w, m pa ka wè w frè. Ann ale non frè. Sye, non antoulèka w fè moun redi wi frè m. Ay misye k Flako a. Li menm frè, menm. Nèg sa bon. Ey jezi kòm mwen m pase la papa m pa dim anyen gèlè Neila poko dil sa fèl pa dil sa non jezi jan papa m sadik papa m ap touye m wi eyy. Gèlè ti kapousin pap di tonton sa Kot tonton m pral la kounya pou m ka dil sa. Bon, mesye gade yon chalè k ap bay pwoblèm. M retire pozwa m nan, m ap wè si m a pase yon ti moman tan anvan m al wè bèt mwen yo. Mesye chalè a, chalè enbetan. Oh, kòman w ye pitit fi mwen? M pa wè w, e pa jodi m pa wè w pitit mwen. Oh pitit mwen, lekòl la pa bon tan pitit mwen. Adye pitit mwen, sa w fè menm? Tonton, e kote m te vin la wi? Wi pitit mwen, di mwen. M konnen depans w ap depanse. Wi pitit mwen. Ti kapris ou, ti gason te leve. Se vre pitit mwen. Wi. Ebyen pitit mwen, kisa w wè l fè pitit mwen? Aprè m konnen ti kaka pale ak yon ti gason ki rele James. Oh pitit mwen. Neila, ti ka touye m. Pase m redi m pase mizè m met ti ka lekòl. Jounen jodi a gade l gentan ap pale avèk ti gason. Men sa sa mouri nèt la jan m nan pase nan betiz. Ee pitit mwen, m pral rele l andidan. Ti ka! Ti ka wi. Lè di l papa. Wi, e papa m ap rele m. Piga e Neila k al di l sa non. Ee. Se pa jodi a m ap redi pou ti ka. M ap depanse lajan m pou ti ka. M fin granmoun. Kounye a m pa kwè ti ka e nan renmen l ta lage tèt li. Valè mizè m pase ti ka vin jwenn mwen. Sa ki mal la tonton, m byen li ap pale avèk ti gason an wi. Alò se menm bagay la. Kounye a l pa fè ti kanpe douvan w pou l bay manti. Ti ka, pou lajan m depanse pou w lekòl. Jounen jodi a yo di m ak ti gason sa Neila di m ak ti gason jwenn w ap pale. Men ti ka pou lajan m depanse pou w ti ka piga w fè m fè emosyon ti ka. Si m mouri ti ka l ap pi mal pou ou pitit. Ti ka ou konn sa k pase w ap met ajounou epi w ap ban m kijan bagay la ye ti ka. Kisa? Mwen menm Neila? Kilè w te jwenn mwen t ap pale a ti gason an? Ki bo? Ou pa t sonje jou m te jwenn ou nan wout la, ou t ap pale a ti, t ap pale a James, lè m te vin t ap di tonton Fèb li t ap peye m nan? Vin bay manti. Ti ka met ajounou pase Neila p ap fè manti met ajounou ti ka. Pase m depanse lajan twòp. pitit fi m nan, m kontan pou sa w fè a, tande pitit, paske w renmen tonton w, tande pitit mwen. Gade ti ka, w ap wè jodi a w ap koupe m sa sèk. Anben oke Neila, pa gen pwoblèm. Tonton m ale wi. Oke pitit fi mwen, pa gen danje pitit fi mwen, w gon kado nan men m, tande pitit mwen. Men ti ka, m pa ka mete w lekòl jounen jodi a ti ka. M wè se nan renmen pou w ale ti ka, pou ki rezon w fè sa ti ka? E manti wi papa. Kòman se manti a ti ka, pou ki rezon w di m se manti a, bon se verite l pale ti ka ou di m se manti. Ti ka fè respè w tande, ti ka si w di m manti m kale w ti ka. Bon se verite ou di m manti. Gade ti ka mwen de jodi a piko janm fè m bagay konsa ankò tande ti ka. Pase m mete w lekòl, m fin granmoun, m ap redi travay ti ka pou m fè lajan pou m mete w lekòl. Jounen jodi a gade sa w fè ti ka. Ti ka piko fè emosyon touye m nan ti ka. Si emosyon ti touye m ti ka p ap bon pou ou. Tande, e sa ase m ka di w. Ou mèt leve ti ka. Apre de jodi jou fè sa ankò ti ka, li pa. Li p ap bon pou ou. Ok, ti ka. Mezanmi! Gade milye antre pou m te ga Claude la. Ou wè tan li te fè sou li a la, l ap ret tann mwen. Bon, m degaje m pou m ale. Paske pa gen kanpe nan sa, mwen menm, sa m ap fè, e fè m ap fè pou m fini. Epi mwen pou m ka jwenn rezilta m. Bon, m ap pran lari. Rete. Se pa jodi a m chita la m ap tann Nayili. Jouk kensi l poko ka parèt toujou. M gen bèt mwen pou m al wè. Si w wè m pa wè li, m ap leve m pral wè kote bèt mwen yo ye. Se mwen l ap ret tann mwen la wi. Pè Claude. Ah, petèt fè mwen nou la n ap lite, n ap kenbe. Ok. Se pa jodi a m ap tann ou petèt fè mwen. E tan m chita lakay la wi, lide m vin frape sou bagay la m te gen m ap fè a, m di, ou ap ret tann mwen, ban m kouri rive kote w la wi. Ebyen petèt fè mwen, ou manke pa jwenn mwen nan. E vre men e pa fòt mwen tonton antouka m li wè m tèlman m mache m swe. Ok fè mwen, ebyen kounye a petèt fè mwen se travay pa vre? Wi. Ok, ebyen kòm ou poko fè bagay sa yo deja, ebyen m travay la pou ou. Ok. Bon, ok petèt. Kounye a m pral jete yon dlo. M pral mande lese pase. M pral mande lese pase pou m rele dyab la pou m ap jete yon dlo. Metrès la m on dlo m jete. M ap rele nou pou n vin fè travay sa. Isi a pou demwazèl la. Epi pou l ka jwenn sa li gen bezwen. Ebyen demwazèl, w ap jete yon dlo tou. Sou bò bitasyon pa w. W ap mande lese pou travay la ka mache paske tout moun gen granmoun lakay. Ok, je suis adresse-moi de l'Afrique, bon manman, bon papa. M ap rele w, metrès la, ou parèt koulye a. N ap fè travay sa a pou demwazèl la. Epi antre vin fè travay la tousuit. Konsa. sa k ap mennen sou TikTok la la kounye a, se yon kesyon de foto lab. E pa foto natirèl ankò non, se foto lab. Ebyen ou konnen fò yo voye tout bagay. E wè Lè w wè tout moun gon sèl fòm, sèlman figi a ki chanje, yon sèl rad, wi. E sa ti la piti. Nou tande a piti. Ebyen ok. Ban m jete yon tou fi a. Ay! Ayayay, sa k pase konsa? Papa konnen w ta pa m vin fè la. Bon, m antre isi a. Se mwen m k antre isi a jodi a. Eh, demwazèl, se ou ki rele m isi jodi a? Wi, se mwen ki rele w isi a. Ah, pitit fi mwen. Eh, ou vin rele m isi pou yon kouzin ou ki genyen yon dyaspora lòt bò. Wi, papa, e sa m vin fè menm wi. Ebyen, ou vin chèche pou mete yo nan dezi an. Wi, papa, senp diskisyon konsa pou yo bay vag. Non, sa se ti bagay ba ou touswit. Ok, papa. M konnen w bon pou sa. Mwen menm, pase m konnen moun. E m son towo ki sòti nan bitasyon. Ok, papa. Nou pral travay pou. Kijan w bezwen? Bon, jan m bezwen nan kòmsi yon diskisyon konsa, epi pou yo nan kont, epi pou yo vin arive kite. Kòmsi papa pou mari ap joure, pou l ap minimize, pou l ap choute l, kòmsi w la vin pa bezwen l ankò. E sa m bezwen nan men w la. Se sa w bezwen, pitit? Wi, papa. Ebyen, nou pral travay pou sa. Tande, pitit? Ok, papa. Ban mwen non yo, kòman yo rele? Antara, fanm nan rele Antara, gason an rele Djoubi. Se konsa yo rele? Wi. E ou pa konn sinyati a? Bon, sinyati Antara se Benwa. E gason an? Gabriel. Ok. Bon, kounye a nou sou travay, paske nou menm isi nou pa jwe. Ok, papa. Sitèn la sa, nou pral bouche ladann pou n ka fè travay sa. Djoubi Gabriel Ambeno. Wi, papa. Jan w wè a la pitit fi mwen, m gentan plante yo. Ok, ok. M pral fè gwo travay pou ou. M pral moutre yo se moun granmoun. Ok, papa. Tara, kisa w panse? Di m non, pitit. Si n pa ta ale kay matant Bibi a jodi a, nou t ap kite l pou demen si Dye vle, paske depi maten m pa benyen, ou pa wè eta mwen. Pye m tou blan, gade ou menm ou pral wè a mennaj ou, gade pye w tou blan, sa yon zèl boyo nan pye w. Sa w di a e pa manti vre non, Kati. Tèt ou tou gaye. Ti, sa k di bagay sa? Men gade eta pye mwen, gade eta tèt mwen. Bon, si m te kontre avèk Djoubi, sa m ta pral fè la? Enben, degaje w. Se o, m ap jwe a bagay serye wi. Dyaspora deja pa yon jwèt la. Ah, ou wè sa tou? Ebyen sa n ap fè? N ap tou ale? Ou pral lakay ou mwen m prale. Ah, byen, ok. M ka al benyen paske depi maten. Nou ta pral bat tout lè sou sa vre. Ah, men se pa mwen ki te ba w ide a, ou pa t ap wè sa pou te di. Ya manti vre, nou pa manti. Antouka bon m ale, paske depi maten m pa benyen. Ebyen ok, pa pwoblèm, n ap kontre demen. Wi, m ap rele w. Wi, ebyen ok. Dakò. Retounen non yo pou mwen. Djoubi Gabriel Antara Benoît. Ok. Djoubi Benoît Antara. Ki jan ankò? Benoît Djoubi Gabriel. Ok. Antara Djoubi Gabriel. M fè travay sa pou ou, pitit fi mwen. Mete yo nan diskisyon, mete yo nan pwoblèm. Gade pou sa kraze kounya. M fè travay sa pou ou, pitit fi mwen. Pi sa mache cho. Ok, papa. Bon, kounya m pral voye ale. Tande pitit mwen. Ok, papa. Ok, pitit mwen. M fin fè travay la, tande pitit mwen. Ok, papa, m ale, m pa rete tou non. Men ok, pitit mwen. M ap tann rezilta. Travay w ap mache cho non, pitit mwen. Ok, papa. Ok. Kidonk, te m tann Kati la? Kòm mwen gen men ban mwen lè l toutou. Gen pou wè poko menm prepare menm. Alo, Andara. Kòman w ye, Kati? Mwen anfòm, wi, e ou menm? Mwen anfòm, gras a Dye, mwen la m poze m. Ok. Di m nan poko fin prepare w, menm sou wout la m ap tann ou wi. Ou fin prepare m wi, m tou sou wout la la wi. Ebyen ok, rive wè m menm menm m tann m ap tann ou tou pre a la wi. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm non, m ap rive sou ou. Ebyen dakò. Dakò. Antara pitit, eskize m wi pou reta. Ah bon Kati, ou bliye si w t ap pati avèk mwen? E pa bliye m bliye non, e lè a ki avanse Dat mwen kanpe m ap tann ou la. E pa fòt mwen cheri, w ap An palan de sa, ou te konn ki rèl mwen t ap mete? Oh, gade vre, m pa swiv sa non. Ah sa m di, leson nou bay ansanm. Ah, ok, lè sa pitit. Epi kòm li gentan ta deja, ann ale, ann ale.